Yes! Wè pou sa m renmen w plis la. Ou pa nan fè m fè anpil bagay, ou pa nan pale anpil. Papa! Sèl mwen ki ta pou gen depi mwen ki ta pou gen bagay sa yo nan men. Epi se pou sa Dodo menm fè bagay la wi. Ah, baby! W ap touye m wi. M pap touye w cheri. Ou wè, a chak fwa ou vin la, fò m ti gade avan ke m kòmanse. Palan de sa baz, gen yon bèl nana kap vin kote m la baz. Bèl nana mechan dach men bon sèl baz. Oh manman. Oh! M ta renmen di w. M ta renmen wè manman sa monchè. Bèl bagay. Mwen depi m di w konsa, ou konnen m toujou pran bèl bagay monchè. Ah monchè. Ou konnen, ou konnen nou menm. Kè m kontan la papa, mwen anvi wè l, mwen anvi wè l papa, mwen anvi wè l. Ebyen, ou vle wè l? Vle wè l. Talè la l ap vin kote m la, wè. A kilè, a kilè, ban m lè a menn. Randevou m gen ansanm avè l la. Sa fè m poze, wè, m byen kontan ou parèt la, kounya la nou pral vire a 2 la baz. Wouch! Enben, m ap a goch ou, papa. W ap a goch. Ebyen, e sa l ye, wè, wè, pa gouye, monchè. Si w di m kamyon, m ap a goch ou. Wi. E kijan, e kijan LP? E pa li k ap vin la menm. Bonswa. Bonswa. Anfòm, wi, gras a Dye. Anfòm, cheri. Bon. Ok. Bon, sa, bon, w ap chita oubyen n a rantre? Pa enkyete w non, m pa vini pou m fè anpil tan. An palan de sa, baz, ban m tou prezante w bèl manman m, li m t ap di w nan entwo. Bèl manman. Christy, Christy se Fousnik. Anchante Fousnik. Anchante Christy. Dakò, m kontan rekonèt ou alò. Non, mwen tou, wi. E li m t ap pale w la, baz. Wi, sa k pase? M ale, papa. Yo, eben, n ap ale, baz. Kontan wè w. Yo, fò ban m bri, m ba w nimewo m, wi. Wi. Ban m bri etou, m ap tann ou. Pita, baz. Yeah, papa. N ap ale, baz. Yeah, frè m. Cheri, chita non. Bon. Kòm ou di ou p ap tèlman rete, so, men nou te ka, olye nou te chita la cheri, ann al anndan. Non, pa enkyete w chouchou, ou te jis tenas pou te wè m, m te jis fè w plezi lan, men mwen p ap rete ankò. Men, m satisfè vrèman wi, men e pa a 100%. Si nou t al anndan, so, m kwè l t ap ankò mye, paske lè nou chita la wè moun lan, m panse gen kòt tan pou sa, pa enkyete w. Ah cheri, so. Chouchou pa enkyete w. Ou pa sipoze twò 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 konplike bagay yo. Èske w santi w alèz la? Wi, si m pa t alèz m t ap di w m vle antre men se paske m alèz ki fè m di w pa bezwen enkyete w. Waw, men si gen yon. Pa blag monchè. Chak lè w vin wè m la avan m kòmanse m toujou renmen pran tan pou m gade w. Ou gon ti kòk trè nòmal, men longè dach ou. Oh yeah. E pou sa, e pou sa lè m pran lari avè w, ou wè dènyèman m retire vès la ki te sou mwen an m bare dèyè w pandan nèg yo ap gade w la. Sa e jalouzi. Oh, pito nèg yo gad dèyè m. Lè nèg yo gade w sèlman cheri, gon fason nèg yo pral fè bagay la, mwen m ap pran kou. Epi. Kou kou. Ah cheri, bon m pa ba w kou. Sa mwen k ap ba w kou. M pa di sa. Fè ti souse sa. Cheri, kòm ou pa chwazi antre, ebyen n ap rete la. W ap fè sa k nan sans ou, ou di w p ap twò rete. An pasan, ou vrèman bèl wi. Mèsi chouchou. Waw, ou fè m plezi menn. Si m chwazi, si m aksepte avè w e tou nòmal pou m fè w plezi. Ok, m renmen sa cheri. So, cheve a bèl, kiyès ki fè kwafi sa pou ou? Mwen menm. Waw, cheri. Oh, ou twò prese. Poukisa cheri? Men non. Ok, e pa mennaj mwen ye? Men ou twò prese chouchou, fò w tann. Kòman pou m tann nan cheri? Bon, se kounya m ta vle fè sa. Men e si m pa anvi? E pa tout plezi pou m fè w tou non. Men mennaj mwen, m gen aksè. Tann cheri, tann. Kilè, ok, kilè? Mete m alèz. Tann toujou. Bon, m di w ann al anndan si w pa vle. Kounya la m ap bo w antanke mennaj mwen, ou pa vle. Men di m cheri, so. Mete m alèz, mete m alèz yo. So, e fòse m fòse w fè sa oubyen e pa, w pa fè sa volontèman? M pa ka viv nan ipokrizi avè w. Si m ta, si w te fòse m, m pa kwè m t ap la. Men poukisa w pa vle m bo w? M jis poko vle. Ebyen, lè Bondye vini oubyen lè ti kou l fè dan w ap fè sa cheri? Non, pa enkyete w chouchou. Twò prese pa fè jou louvri. Chris, ou konnen m renmen w. M konnen w renmen m. Mwen renmen w tou. Twò prese pa fè jou louvri. Tann. Men. Men, m pa wè sa ki pou fè m sa la non. Jis tann. Fason w ap aji an la cheri. Ou pa pwouve m ke w renmen m. M anvi bo w ou pa vle, m di w antre so w pa vle. Kounya w vle rankontre ansanm avè w se nan lari. E mwen menm yon bagay ke m pa renmen fè, pou m rankontre avèk fanm nan lari. M ka rankontre avè w wi. Se lè ke m ap kotize premye fwa. Men, lòske ou gentan vin mennaj mwen. So, ou ka antre lakay mwen, so alèz, alèz ansanm avè m, paske tout fanm konnen m pase mwen, yo alèz ansanm avè m. Men poukisa ou pa vle alèz avè m? Paske ou pako konnen m byen oubyen? Chouchou, nou pa nan lari, e nan lakou lakay ou m ye, men m renmen w. Men chouchou, m renmen w, m renmen w e m vle w. Jounen jodi an, si m pa t renmen w, m pa t ap la. Men sa k pwouve m sa, cheri? Chouchou, prezans mwen pwouve w sa la. Paske m la. Kòm ou fè sakrifis, ou vin wè m, se ke se yon prèv vrèman. Men, m di w ann al anndan cheri, e talè m ap eseye bo w, so ou pa asepte. Ça viendra avec le temps, t'inquiète chouchou. Ok chérie. Chris, ou konnen m renmen w anpil. Mwen menm tou m renmen w anpil. Silteplè, mete men goch ou sou kè m. Ou santi jan kè l ap bat? Gen lanmou. M wè gen lanmou. A chak fwa ou di m je t'aime, se batman kè m ou ogmante cheri. Je t'aime. Mwen menm tou m renmen w plis ke w renmen m. M pa ta kwè w ka vin fè m damou la tande. Bon, depi sa la pou fèt, l ap fèt. Kòm se kòmansman an. Se konsa lanmou ye. Okòmansman l toujou ap fleri, aprè, tout flè gentan fin fane. M pa kwè pa nou an ap fane. Kòm ou di m ap eseye kwè. Talè m t ap eseye w bo sou bouch ou pa t vle. Èske w ka pèmèt mwen bo w sou fwon? Men chouchou w alèz pou bo m. Ou sou wi pou. Ah, ki bò sa? Rose, ki bò sa? Ouf! Wi, men si m pa fè yon bon bouyon, m ap endispoze. Sa m fè yon ti bouyon pou m bwè la. Ah, sa pa pwoblèm menm. Pa pwoblèm. Oh bon cheri, fò w bay anpil dlo wi. Dezòd. Mwen ta fatige la. Mwen pa konn sa k pi dezòd. Nou tou lè de. Bon, mwen lè fin la. Ah cheri, nou tou lè de pi dezòd. Ok. Te kontan wè w baby. Pa pase. Vrèman renmen ti moman sa. Se pa bagay pou ta ban mwen chak 3 mwa non, sa se bagay pou ap ban mwen chak semèn. Chak semèn ou vle l? Ah cheri, bon kounya la mwen m genlè pral ba w orè. E si m ba w chak 3 jou? Chak, wè li, nan semèn nou gen 4 jou pou mwen. Enben ok. Konsa m pral fè. Ok. 4 jou pou mwen, rès 3 jou sa yo, e 3 jou sa yo m konnen depi m fin frape w ou malad. E mari m. Ah wi epi, n ap jere sa. N ap jere sa. Li pap jwenn anyen nan mwen. Ah cheri doudou a. A vle di m pran anpil la? Oh! Si w pran anpil. Mari m se ti bagay konsa l genyen ou menm pa w la oh! Cheri se pou sa wi ou vin jwenn mwen. Bon, bon sèvis. Peye vote. Bon bagay. Epi gade. Ba lè mari w moute sou e ti ba nèg la vini l fè 15 minit. Mwen menm lè m vini, mwen m gon jan m vini mwen m pa nan fatige menm. Paske ou wè lè w vini ou jwenn mwen tou nèf. Tou nèf. E kòmsi m fèk dekachte. Kisa w pran menm? Cheri m pa konn. Depi m wè w sèlman m gen bann. Wa di m, di m pou m ka fè l pou mari m tou. Men cheri fòk ou toujou ban m kòb. Sa w ban mwen yo, e kòb yo ban mwen an, avè w manje m bwè. W ap byen okipe m, m ap byen manje, m ap byen ba w sèvis. M ta swete se sèl mwen k ap jwe nan ti tèt jwèt sa. Epa, sa e pa yon ti tèt jwèt cheri. Di w menm. Oh my God. Konbyen cheri? Chris. M ale wi. Yon lòt fwa. M kontan wè w men ke m pa ta swete ke la nou ta rankontre. Pa gen pwoblèm chouchou, pa enkyete. Men yon kote ki pi konfòtab cheri. Je t'aime Chris. Mwen menm tou chouchou. M ap pale w avè w tande. Dakò cheri. Pa bliye call mwen lè w rive non. Dakò, m ap fè sa. Yeah baby. Bye bye. Dakò cheri. Sa ki vi a. M pa ka mande yo vrè non mesye. Bèl bout manman mesye. Men, kounya m di wè m di Fosnik. Kounya pou l rete baze ansanm avè m men, moman sa e nou t ap jere yo. Bonswa cheri. Bonswa chouchou. Ki bon van k fè m kwaze avè w la cheri? On bagay m pral dèyè pou manman m te ba la. Enben pitit m te byen bezwen w wi. E vre? Enben n pral tande la pou pale. Wi ou di m ou bezwen m pale non paske manmi voye m prese m bezwen ale m tounen. M pa kwè sa ap pran twòp tan non, m ap rive dwat. Mwen m avèk Cynthia nou gen yon ti pisin n ap òganize. Chak kòmansman ane n toujou òganize l, men se antre fi. M ta renmen pou ba nou prezans ou pou ta la ansanm avèk nou, pou nou ka pran ti plezi antre nou epi n ap plis fè konesans tou, sa w panse? Pou valè bo Jonaldo bezwen. Ah on ti bo menm si se la ok. On y. Sa fè se la m mete l m pat vle pou vòlè. Pa gen pwoblèm menm non cheri. Ou achte sa w bezwen pou met nan kay la. Antoulèka. Mèsi toulèka baby. Mèsi bokou. Tande. Gen pou wè je mesye a nan wout la. Kòman sa? L ap veye kote m ap soti. Toulèka n ale m mete w devan non cheri. Ok. Bon, manmi, Cynthia deja konn jan manmi ye avèk papi. Yo on ti jan kenbe m twò di. E yo k vin dèyè m e yo k mennen m. Alò m p ap ka la avè nou paske m p ap wè kijan pou m pase pou m al nan pisin sa. Manmi tèlman tchak, papi tèlman tchak, menm sòti yo pa kite m sòti e yo k vin dèyè m e yo k mennen m. Men m panse n ka eseye jere sa antre nou, m pa konn sa w panse. Kòman w pral fè? Kòman m, ok, kòman m pral fè pou m di manmi sa? Pou m di manmi avèk papi m pral nan pisin avè l? Non, li p ap bon, li p ap dakò tou. Depi w vle gen yon volonte, ap gen yon chemen. Paske pa gen anyen mal ki pral fèt, paske se antre fi l ap ye, m pa wè sa s on pwoblèm. Wi, m konnen, men moun lakay mwen, sitou pou papi. Men chouchou, pa kouri di sa konsa san w poko fè okenn manèv pou w wè sa k ka fèt. M panse m wè jou sa ke w p ap regrèt li. M panse w p ap regrèt jou sa. E sa ap fè nou plezi. Nou, m ta byen renmen avè nou vrèman. M gen kèk tan m pa pran ti plezi sa yo. Si manmi ak papi pa sòti avè m, m p ap sòti. Men w kòmanse granmoun, filo w ap fè ti madanm. Menm ke sa. M pa di w pou fè yon ta de. Men sa pral depann de paran w genyen. M konprann. De paran w genyen. M konprann ou, men sa vle di ou poko wè kòman sa ap ka fèt. M poko wè. M poko wè sa. Men kesyon m ta renmen poze w, èske ou gen volonte, èske w vle ale? M ta renmen ale wi, paske m pa konn al nan bagay sa yo. Bon, si w ta renmen ale, mwen ak Cynthia, ti sa twò piti, n ka jere sa, sa w panse? Wi, men m pa vle gon lòt gen yon pwoblèm. De dèyè n ap fè l, dèyè dèyè nèt. Mezanmi, non! Li p ap W ap pran ti baton epi dèyè m se zèb l ap pouse. Non, n ap fè l tankou si n t ap fè l, n ap fè l. Non, m jis di sa pou ri. Enben oke, kòm ou di n ap fè l yon jan, m kwè jan sa se l ap jou pa m. M ap pi alèz. Enben, pa gen pwoblèm, m espere m panse sou sa. Enben, oke cheri, m kontan pale avè w wi. Mwen menm tou wi, ou pa pral lwen non. Non, m ap rive la, m pral pran bagay pou manmi. Mwen menm tou, m kontan wè w wi. Dakò, mwen menm tou. M a di Cynthia m te wè w. Enben, oke cheri. Dakò. Yo, m pa kontwole nan bri an menm nan, sa k pase? Konnen men, la nou poze. W ap vire a Don Eli? Yeah, ou konnen a nèg sa yo toujou vire monchè. Mwen m pa poste a nèg yo ankò papa. A nèg yo bay vakabon ap regle men. M pa ka nan jan de vi sa yo papa. Sa w ap di konsa monchè? Oh, nèg yo yon bann ap mennen vi, frape moun isit, frape moun lòt bò. E krèy, nèg yo ap fè moun kote. E sa l ye monchè? Non, m pa ka. Se pa moman sa la men. E sa l ye? E krèy chak tan, frape moun wi men. M pa bezwen vi sa, baz. Kote m ka nan vi sa? Ah monchè, bon, di m kisa w vle fè menm? Yo. Ok, antre legliz pran yon ti fanm epi tou marye. Mieux vaut ça, malgre medam legliz yo pa bon tou. Sè oze menm di m si l kwaze ti sè m nan, si m pa ta la, l ap frape.